bezwen pale avè w tou. Ou konprann? Ou konnen kounye a ou pa gen manman, ou pa gen papa ki pou ede w. Ou lage poukò w nan Pòtoprens. Sa vle di la ou konnen gen kèk bagay ou pa sipoze fè. Ou sipoze kenbe tèt ou, toujou kontinye avèk lekòl ou. Konnen depi lontan m zanmi w, m pa ta vle mal pou ou. Kenbe tèt ou, kontinye lekòl ou pou w aprann yon bagay, pou w ka travay, pou w ka ede tèt ou demen si Dye vle, paske pa gen moun ki pou ede w. Ou konprann sa m di w la? Wi. M renmen w anpil poutèt sa, paske w toujou ban m bon konsèy. M renmen w wè, e sa k fè nou toulède nou p ap janm gate amitye nou. Paske m renmen w anpil, fè m pwomès ke w p ap janm gate amitye nou. M fè w pwomès sa. A bon? Ou konnen w se yon zanmi m renmen anpil. E sesi se pa nan bouch ke m ap di w sa, aksyon m yo pwouve w yo tou. Humm, se poutèt sa m sezi okazyon sa jodi an pou nou pale de amitye nou. Sa m t ap di w sè ke nou zanmi lontan e gen anpil moun ki konsidere nou tankou se sè. E sesi, pou mwen menm ki te kat zanmi an dèyè, ou se sè m. M konsidere w tankou sè m. Pou sa, mwen vle di w ke, wè amitye sa, anyen nan mond sa pa ka separe n. Anyen nan mond sa pa ka fè mwen menm avè w dezade. E sesi, se pa bouch mwen di l, ou tande pawòl la sòti vrèman nan bouch mwen, men fò m di w ke se kè m ki pale. De ce fait, mwen pwomèt ou e m vle kwè nan sa ke m di w lan. Kèt! M pa ka tout tan pou m ap mache pou kont mwen non. Fòk m chèche jwenn yon zanmi oubyen yon ti mennaj kèlkonk. M pa ka tout tan yon bèl timoun tankou m rete pou kont mwen, m ap mache, oh! Li pa fè sans. Ericka, m kwè nan tout sa w di yo. Sensèman, mwen menm tou mwen renmen w. Men, èske si ou ta jwenn yon moun, kòmsi ou ta vin gen yon ti mennaj, epi li deside pou l ta di w pou kanpe amitye nou an, pou w pa pale avè m, kisa w t ap di nan ka sa? W ap fè m ri, franchman. Ou genlè pa konprann sa m sot di w yo. Dayou, m di w sa konsa, se paske si nan sitiyasyon w ye la, yon jenn gason ta vin lage yon pitit nan men w, se kòmsi w pèdi espwa. Paske a rekòmanse a, li difisil anpil. Ou gen anpil avni devan w toujou. Sa vle di la w pa sipoze ap fè de seri de bagay pou w vin regrèt demen si Dye vle ke w te fè yo. Non, mwen konn sa wi. Mwen menm m pa fè de seri de bagay. E akoz de ou menm tou, ou fè m toujou santi manman m la, ou toujou bò kote m. Menm si mwen rele w pou m al nenpòt kote, ou toujou la pou mwen. Men m pa pral fè nenpòt bagay pou ou. Ou genlè pa konprann tout sa m sot di w yo. Hum! Elena, mwen di w ke anyen nan mond sa pa ka separe nou, ok? Foure sa nan kran ou. M konprann sa w di a, men èske w wè, eseye panse sa m ap di w lan tou. M ap di w mèsi poutèt konsèy ou ban mwen yo. E pwomès ou sot fè m nan tou, ke mwen p ap janm trayi w. M ap di w mèsi pou pwomès ou te fè m nan, epi tou ou toujou la pou mwen, ou pa janm lage m. M ap di w mèsi, paske ou se sèl inik zanmi m genyen, nou la lontan, ou pa janm trayi m. M ap di w mèsi. Se pa konprann m pa konprann sa w di m nan non. Men, kiyès ou panse k pral kraze yon relasyon santimantal pou yon amitye? Oh waw! Ou konn sa w met nan tèt mwen la? Jan w ap pale a. 1, sa montre m ke w ap doute de mwen. E dezyèmman, sa pwouve m ke si w ta rive nan yon sitiyasyon konsa, ou p ap ezite non pou trayi m pou jenòm sa ke w swadizan pral rankontre a? Bon, m pa di sa, men ou pa janm konnen.